Nasyonal. Men kite m di nou, kèlke pa, gen yon odyo ki ap sikile e sur les réseaux sociaux, patikilyèman sur WhatsApp, e se sitou ti pwoblèm ki genyen antre Ti Kalo e Ti Souri. E dosye sila li menm, mwen twouve ke se yon bagay ki dwe jere le pli vit posib. Se yon bagay ki dwe jere le pli vit posib. Paske jan Septen ap jwe, dimansyon Septen ap jwe la, bagay sa yo pa dwe ap repete ladan ni. Atansyon. E kèlke pa, e ta sanble genyen yon plezantri ki vire o vinèg, sa ta pral gen de pwopo ki pwononse, ki pa t dwe pwononse, bò kote Ti Kalo, e Ti Sore ava estime ke misye rantre nan pèsonalite l, e pa la swit li menm li reyaji, e li ekri, e bon, li voye yon mesaj vokal pou Ti Kalo pou l di l monchè, dezòmè, sa yo pa fè m yo, menm si gen de pwopo vrèman, e m kapab di ki, oh, yon ti jan, sonnen, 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 sonnen mal, men, misye te sitou ekri, oubyen e voye voice note la yon fason pou l mande Ti Kalo pou gen bagay li pa rantre nan yo. E sitou, mwen misye ensiste sou sa, li di zafè madanm li, pitit li, sè l, manman l, moun pa rantre nan dosye sa yo. Selon sa Ti Sore li menm, li ta va fè mansyon a Ti Kalo, aparamman, Ti Kalo te di l kèlke choz ki deranje li, e sa li menm, misye pa t jere sa sou stage, men li kite, se aprè, e li ekri Ti Sore, li ekri Ti Kalo, pou l di Kalo, monchè, ou bay dezòd, e bon, misye te itilize yon ton vrèman, e ki pa t twò janti ditou. Ti Sore te itilize yon ton ki pa t twò janti, sa montre ke misye enève anpil, e pa rapò a sa ke m tande a, e gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, k ap di sa k ap pase konsa, men mwen di l, sa li menm, li sipoze jere rapid vit. Poukisa m di l sipoze jere rapid vit, se paske sa k ap pase a la, e li konsène Septen. Si de mesye yo devan djaz la, fòk gen yon tèren dantant. Malgre gen de remontrans ki fèt, e ke mwen obsève, ki te ka jere yon lòt fason, men kite m di nou sa, se yon gwoup jèn, gen de bagay k ap toujou rive. Kote ke, bò kote dè zansyen, gen bagay k ap rive wi, paske yo menm, yo gen plis sansibilite konsènan fanmi, e konsènan respè, m kapab di ki gen swa pou madanm, pou pitit, tou sa. Men, bò kote jèn yo, anpil fwa, mesye yo lese yo mennen pa emosyon, epi yo ka rantre nan yon sijè petèt yo pa t menm panse ki te ka fè otan denpak, e sa pral deranje. E la a, mwen twouve ke sijè sila yo, yo trè sansib vrèman. Gen anpil moun ki trè sansib pou sa, zafè fanmi yo, yo pa negosye l. Menm jan mwen menm, monchè, ou ka fè m tout bagay, men pa atake manman m, mwen gen ti sè m la, pyès moun pa atake l, sa a m pa ladann ditou. Sa a m pa ladann, menm jan yo menm tou, e ou ka fè yo tout bagay, men pa rive sou sa m yo a, non, pa rive sou sa m, paske se konsa manman m rele m jeneralman, pa rive sou mwen. Sa a li pa ladann ditou, li pa negosye l, oke. Gen de bagay, anpil moun pa negosye yo. Men m panse sa yo menm yo kapab jere, oubyen Ti Zoe te ka plis modere nan entèvansyon l lan, menm jan tou, m panse Ti Kalo tou, gen de pridans ke l dwe fè, paske gen de bagay, lòske w repete l, monchè, li, depi w lache l deja nan nati a, l ap fè enpak pou l fè a. Yo toujou di se aksyon ki mennen reyaksyon, m kapab di, Ti Sore li menm li estime ke fason ke li ekri Ti Kalo a, se ta va yon fason ki pwopòsyonèl pa rapò a aksyon ke Ti Kalo te poze ki se te petèt manke de respè a fanmiy misye, e misye ki di ke li pa negosye sa. Men m panse ke sa li menm li kapab jere, e ke sitiyasyon pa dejenere, men pou l pa dejenere, fòk responsab yo, fòk dirijan yo, fòk mesye yo menm, yo antann yo pou yo kapab jere sa. Si yo pa vle l dejenere, fòk yo jere l. Paske yo toujou di se bouton ki mennen maleng. Se ti bouton an wi. Li kapab parèt piti. Ok. Men si ou pa pran swen l vrèman, monchè, li pral vin anpire. E lè sitiyasyon anpire konsa, anpil fwa li vin echape kontwòl ou paske nou gentan franchi lè limit. Gen dè entèdi nou gentan franchi e lè konsa vrèman nou pa gen gran choz ke n ka fè pou rektifye le tir. E mwen swete ke mesye yo travay sou sa, jere sa, paske nou konnen l deja, 2 benn sila yo, nou trè sansib pou yo, n ap pale de Septen Tropic, nou trè sansib pou yo, nou toujou vle ke yo bay pi bon rezilta posib, paske se fyète nou nan mizik la, yo se fyète nou dan le nò, yo se fyète peyi Dayiti. Nenpòt kote moun nan nan mond lan, gon respè otomatik ke li genyen pou Septen, li genyen pou Tropic. Sa, y a pas sòti de la, pa gen rans ladan l, pa gen dout ladan l. Ban m plis.